Bonswa konpatriyòt, se ankò mwen Farah Larieux ki vin pale ak ou. Mèsi pou ti tan ke w akòde m nan. Nouvèl la gaye, tout verite nan lari. Tout moun ki t ap eseye kache verite pou kominote ayisyen an, tout enkredil yo ki t ap di ke li pa kab fè sa, oswa sila yo ki t ap di ke yo pa gen lojistik pou fè sa, ebyen, depi dimanch 10 novanm lan, nouvèl la pran lari an. Prezidan eli ameriken an, Donald Trump, anonse sou Truth Social, platfòm medya sosyal li an, ke Tom Homan pral sa li rele tsar fwontyè li a. Trump di tou ke ansyen direktè enterimè ICE lan ke li te genyen nan premye manda li a pral, m ap site, an chaj de fwontyè nasyon nou an ak an chaj de tout depòtasyon etranje ki ilegal pou yo tounen nan peyi orijin yo. Fen sitasyon. Kidonk, Donald Trump te toujou serye. E nou menm Ayisyen ki kontinye ap kwè nan Bondye bon, ke sa pa ka fèt, oswa nou menm ki ap fè blag ak dosye sa a, m ap di nou, sekwe kò nou. Kisa ki genyen nan plan depòtasyon masif Donald Trump lan? Daprè sa ki gaye nan tout medya ameriken yo depi lendi, Trump gentan chwazi byen vit 2 moun ke li vle pou konseye l lè li retounen nan Mezon Blanch lan pou li egzekite youn nan pwomès kanpay li ki se depòtasyon an mas. Moun sa yo se Tom Homan e Stephen Miller. Li nonmen Miller kòm chèf anplwaye adjwen pou politik, an anglè, Deputy Chief of Staff for Policy. Administrasyon Trump-Vance lan ki pral enstale apati de janvye 2025 pral genyen kòm priyorite pou li depòte 11 milyon imigran ki san papye nan Etazini, yo pral rekòmanse konstriksyon mi sou fwontyè bò Meksik la, yo pral envoke lwa ki rele 1798 Alien Enemies Act e yo pral mete plis lajan ak ajan sou fwontyè a. Kisa ki lwa 1798 Alien Enemies Act lan? Lwa sa a se yon lwa ki deklare sèlman nan tan lagè. Etazini te itilize lwa sa a nan debi ane 1942 yo pou li te ka fèmen 120 000 Japonè nan 10 kan pandan Dezyèm Gè Mondyal la. Gras a lwa sa a, yo pral kapab depòte rapidman tout moun ki ta swadizan manm gang san pwosedi legal. Sa vle di san moun sa a pa genyen yon avoka ki reprezante li pou defann ka a e san li pa pase devan jij imigrasyon. Lòt bagay ki genyen nan plan depòtasyon masif Donald Trump lan, se ke li pral travay ak Kongrè pou yo mete disponib plis lajan pou fè depòtasyon yo e ajoute plizyè milye ajan sou fwontyè a. Tom Homan, ki se ansyen direktè enterimè imigrasyon ak ranfòsman ladwàn Etazini, an anglè, US Immigration and Customs Enforcement, ke nou konnen sou non ICE, te patisipe nan emisyon 60 Minutes sou chèn CBS. Yo te poze li kesyon sa a, m ap site, Èske gen yon fason pou fè depòtasyon an mas san separe fanmiy yo? Fen sitasyon. Tom Homan te reponn konsa, m ap site, Natirèlman li ka fèt, yo ka depòte fanmiy yo ansanm. Paran yo evidaman te rantre nan peyi a ilegalman. Li te fè yon timoun pandan ke li te konnen ke li te ilegal nan peyi a. Kidonk, se li ki te kreye kriz sa a. Fen sitasyon. Homan te yon sipòtè inisyativ ki te pran pou separe fanmi imigran yo sou premye manda Trump lan. Se te sa yo te rele politik zewo tolerans nan fwontyè, ki te kòz ke anviwon 5,500 fanmi te separe, sètadi timoun piti te separe ak paran yo, madanm separe ak mari. Homan kontribye tou nan pwojè 2025 ke Fondasyon Eritaj ekri. Homan pral travay ansanm ak Stephen Miller, ki li menm pral sipèvize. politik imigrasyon an. Miller te achitèk ajanda separasyon fanmi sa a pandan premye manda Trump. Miller sipòte politik imigrasyon ki trè di. Pandan kanpay Trump lan, Miller te deklare nan yon rasanbleman nan Madison Square Garden ke, m ap site, Amerik se pou Amerik ak Ameriken sèlman. Fen sitasyon. Fòk mwen di w tou ke Homan ak Miller pa wè tout bagay menm jan. Tom Homan kwè nan fè respekte lalwa. Li aji tankou yon ofisye polis. Alòske Stephen Miller gen yon ideyoloji anti-imigran ki baze sou kilti ak idantite. Konpatriyòt, ou menm ki ap koute m la, ou dwe ap poze tèt ou kesyon sa yo, èske Trump kapab vrèman egzekite plan depòtasyon an mas sa a nan premye jou li ap sou pouvwa? Èske jefò depòtasyon an mas sa a menm posib? Dapre sa medya ameriken yo rapòte, planifikasyon an deja kòmanse, de fason ke depi nan premye jou Trump nan Mezon Blanch, yo kapab kòmanse egzekite plan an. Yo estime gen apeprè 11 milyon imigran san papye nan Etazini. Administrasyon Trump ak Vance lan pare pou yo depòte ant 1 milyon ak 11 milyon imigran san papye. Se dènye nouvèl sa a ke mwen te vin pote pou ou. M ap envite w swiv mwen sou Facebook, Twitter ak LinkedIn, epi abòne a chèn YouTube mwen an si ou apresye angajman mwen pou defann ou e defann tout konpatriyòt ayisyen nou, kèlkeswa estati imigrasyon yo e opinyon politik yo. Mèsi pou atansyon w.